Bonjou medam mesye, nou vini maten an, jodi an se jedi sen, n ap fè emisyon an pou nou pale de tradisyon ki te genyen an Ayiti e ki pa genyen ankò. Men demen si Dye ve se dimanch, se vandredi sen, apre se samdi dlo beni, apre se dimanch Pak. Gen vakans Pak, lontan timoun nan lari ap moute kap, ap teke mab, ap fè chenè, ap fè lago, te genyen sa ke yo te rele yon tradisyon ayisyèn. Tout moun kontan. Manje ap kwit, pwason, sosis, somon, tout bagay. Kounye an, pou ta kwit menm yon ti aransò, si w pa vle kwit vyann, pou ta kwit menm yon ti aransò, ou pa kapab achte li. Pa genyen kap nan lari. Ale soti nan lari an, timoun pa ka moute kap, paske yo pa ka soti nan lari. E kap lan, yon ti kap tou piti an bwa kounye an, li vann 100 goud. Ki paran ki pral ba yon timoun 100 goud pou l al achte yon ti kap, pou l al moute, pandansetan menm manje yo pa ka manje? Menm yon ti mori yo pa ka kwit. Anyen, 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 anyen. Se tèt chaje, bagay yo pa fasil, bagay yo pa fasil. Nou mande kote sa ap rive, kote sa ap rive pou nou wè kisa pèp lan kapab fè. O Bondye, o Bondye, an nou ede pèp ayisyen. An nou ede pèp ayisyen nan tout sa yo ye an. Nou pral gade yon videyo la pou ki moutre nou ki pwoblèm pèp ayisyen ap konfwonte. Ki pwoblèm nou ta renmen pèp lan viv. Nou ta renmen tout bagay chanje pou pèp lan. Bondye ede yo. Ede yo! Menm yon ti tradisyon pa egziste ankò. Nou pral koute madam sa ki pral pale pou l fè nou konnen ki jan de sitiyasyon an ye Kòman medam yo ap prepare pou yo fete fèt Pak sa? Èske nou deja gen kòk pwason nan men nou? Kòman sa ye? Non, pa gen fèt Pak. Pa gen fèt Pak. Sa k pase? Nan jan peyi a ye la, ou wè pa gen fèt. Ou wè pa gen fèt Pak. Ou wè nan jan bagay yo ye la, yo pa bay moun fèt Pak la. Pa gen fèt Pak la. Paske ou wè se yon lavi di la, moun nan grangou. Kiyès ki pral, kiyès k ap fete fèt Pak? Men se yon tradiksyon li ye. Ki bò? Tradiksyon e pa pou nou, e pou André Michel li ye, pou Marjorie Michel, pou Ariel li ye la. Aktyèlman la. Sa k pase? Se pou moun sa yo, pou Don Kato. Se yo menm ki t ap rejwi. Se nan men yo kòb la ye. Se yo menm ki tout bidjè leta, se yo menm ki resevwa l. Se yo menm ki regle tout bagay, se yo k ap rache, se yo k ap brize. Se yo menm ki te di konsa apre prezidan an fin mouri, tout bagay ap oke. Men kounya la, men kounya la, menm, gade, menm aransò a nou pa ka achte. Ou pa wè sa y ap ba ou aransò a? Se yon sèl bagay, sa k te pou 10 goud lan wi, e li k vin pou 5 dola wi. Menm mori a wi, bon petèt mori a m pa konn sa k pase, m wè yo aranje mak yo. Sa e lè w achte l nan mache wi. Lè w achte mori a nan mache ou ka jwenn yon bon ti bout. Men si se nan zòn bò lakay ou, yo ap retire ladan l ankò pou 25 goud la ou pa wè anyen w ap fè sòs la. Pa gen lavi la. Bon tout tradiksyon yo fin ale, ou wè gen tradiksyon la. E nou wè nou pa wè kap anlè tou. Pa gen anyen kote timoun jwenn kòb pou yo y achte kap. Kote granmoun timoun jwenn kòb pou yo bay timoun pou vin achte kap. Kap la e 100 goud wi l moute la aktyèlman. Ti kap bwa wi, vye bagay wi. Men bon kap serye a la li menm se 40, 50 dola pou gen pou achte pou timoun. 1 goud wi, 5 goud wi sa yo te konn vann. Ki bò? Gen bagay sa la? Kap se byen chè wi sa moute. Bon kounya la ou grangou kounya ou jwenn yon kòb pou wap bay timoun pou l al achte kap. Kounya malerèz la pa menm ka achte yon glòs sou l kounya l pral jwenn kòb pou l bay timoun al moute kap. Kounya pou timoun vin lage l nan pwoblèm nan plis pwoblèm ke l ye a e pa gen lopital. Men vin gon lòt bagay kounya, pandan timoun nan sou do kay la lap monte kap, yo di li ka pran bal mawon, tout bagay. Li ka pran bal mawon, li ka tonbe. Bon li ka plis pran bal mawon kounya ke l tonbe. Lontan se tonbe yo te konn tonbe sou do kay la, kounya se bal mawon yo pran, bagay la chanje. Sa vle di pa gen tradiksyon. Tradiksyon yo ba nou la li menm, se zam nan men, epi bal nan zam, epi ap tire toto. Se gwo koze. Leta k ba nou li, ansanm avèk moun li mete zam nan men yo a. Ou pa wè tradiksyon sa k gen la? Ou wè gon tradiksyon la? Bon avan yè ou wè fèt Nwèl la kòman l pase. Pami moun ki bay zam sa yo, kiyès yo ye ou ka ban nou degré? Leta ki ba yo l, leta André Michel, senatè, depite, e pa yo menm ki ba yo l depi dè syèk se yo menm k ap ba yo l, kominote entènasyonal la dayè nou pa fè zam nou pa fè bal. Yo pase pa kominote entènasyonal la, epi kominote entènasyonal la bay dirijan epi dirijan li menm bay ti nèg geto. Ok, pou dimanch pak la la, pòtpawòl lari a pral legliz, li pral priye, sa k pase? Sa nou pral fè legliz? Sa k pase? Nou pa gen okenn legliz nou prale la, paske gen yon pè la, yon afè pè k ap jere la, pè episkopal la la. Se yon bagay ki trè enpòtan, y ap bat pou yo kon pou yo brase dosye a, pou yo foure l nan tiwa, e dosye sa p ap ka al nan tiwa. Se yon dosye ki trè enpòtan. Yon pè ki nan trafik zam. Y ap chache pè, men yo arete kontab la. Kontab la poko pase devan jij non. Fò kontab la pase devan jij. Fò jij tande kontab la. Fò pèp la ka tande kontab la. Paske m kwè nan yon anndan yon legliz se pè ki pè ki anchaje tout bagay yo, se li menm pou ki regle tout kòz k anndan legliz. M pa kwè se kontab la pou yo pran. Se pou yo tande pawòl kontab la tou. Paske yo poko janm tande kontab la. Se annik tande yo pran l, yo boure yo boure l nan prizon. Men fòk nou tande kontab la. Paske pè a nou konn kote pè a kache mesye. Ann serye. Nou gen kontwòl pè a. Mon pè yo gen kontwòl ou. Epi kont mon pè, se yo di w kont mon pè se yon bagay k ap kraze teren. Kont mon pè se yon afè de 100 000 dola m tande yo gen ki sou kont mon pè. Men ann serye yon pè w ye. M pa kwè yo peye pè chak mwa. M kwè pè yo ba w tout franchiz ou. Men kote pè a jwenn kòb sa a? E gen koze sou afè pè a toujou wi. E sak fè yo paka chache pè a pou yo metel nan figi moun la pou moun konnen kijan zam te fè ap antre depi ki tan episkopal ap mete zam deyò fò yo jwenn avèk pè a non fòk son dosye fò yo chache dosye sa pè sa fòk yo jwenn li paske m pa kwè pè a nan mawon la nan gran peyi serye m kwè pè sa yo fò yo ta jwenn li. Wi, pou yon pè ap dechaje zam ansanm avèk bal anndan yon peyi, pou jiskisi yo pa ka jwenn yon pè, e pa menm yo menm ki fè konminezon yo ansanm avèk pè a, ki mawon avèk pè a, epi kontab menm ap pran prizon. Paske pè a li menm li gen yon to kòb nan e sou kont li, men podyab kontab la li menm. Men fò yo mete pè a deyò pou moun tande pè a, fò yo mete kontab la, fò tou kontab la jije. Fò moun ka tande kontab la, fò jij ka tande kontab la. Minis jistis, ban m ban m ban m yon bagay ansanm avèk e pè sa. Pè episkopal la ki te ki te debake avèk kanntè zam nan pou jiskensi dosye sa nan tiwa. Mete dosye sa deyò, dosye sa p ap ka nan tiwa. Paske yon pè, ou pa ka nan yon trafik zam ke se pa w ye. Se menm nou menm k ap vin ban m Jezi sa, pa vre? Se menm nou menm k ap ban m Jezi sa. Se pou nou regle tout enterè nou ki fè nou vini avèk Jezi sa. Si tout fwa genyen n wi. Men nan men nou m p ap ka pran l. Non, m p ap ka pran l. E si tout fwa ou wè nou ap pran pòz ke se nan Jezi n ap fè tout bagay nou, e se nan menm Jezi sa a n ap kraze yon peyi. Se menm Jezi sa a n ap bay moun nan. Se menm Jezi sa a. Gon kote kòb ale Vatikan. Se menm Jezi sa a kantre lèzam ap bay. Men Jezi sa a li menm nou ap ba nou an, èske se Jezi sèlman nou la pou nou bay moun? Nou pa ka kontwole sitiyasyon peyi a e nou plis ogmante. E nan jan nou wè peyi a wi, pito moun nou ta mete lòd nou pa gen ase de ora. Se sak fè nou pran kantre lèzam nou debake anndan peyi a nan non Jezi. Se nan non Jezi kantre lèzam nan vini an. Pa vre? Kounye a nou menm kap bay moun Jezi. Kounye a èske wè nou gen lafwa la pou nou bay moun Jezi la nan sa wè nap regle a? Sèlman se pa mon pè a li menm, se 4 e 4 la ki mal bat wi. Ki fè w konn koze sa, se 4 la ki mal bat. Sa k pase? Si 4 la pa mal bat, ou pa konn koze sa non, paske ou pa konn depi ki tan syèk y ap ba yo zam. Sa vle di zam, legliz episkopal ap antre zam lontan nan peyi a? Lontan anndan peyi a! Se yon bagay ki pase la. Bagay la 4 la mal bat, m pa konn se si negosyasyon an mal. Eske dam sa gen rezon? Eske l pa gen rezon? Videyo an tris. Moun nan li pèdi tradisyon l. Yo te konn ale legliz, kounye an yo pa ka ale legliz, yo pa vle ale legliz, paske pè an se gang yo ye tou. Pastè yo se gang yo ye tou. Se sak fè ke dam nan di li yo pa ka prale legliz paske zam, gwo zam ki genyen yo, pil bal ki genyen yo, pè yo envòv ladann. Ki trè enpòtan mezanmi. An nou gade pou nou wè kisa Bondye ap fè pou nou. An nou wè, an nou priye Bondye pou Pak lan, pou nou wè kisa Bondye ap fè pou nou. N ap kontinye tande dam nan. Se yon dil ki mal pase. Se yon dil ki mal pase. Men apre sa, se yon premye fwa y ap antre bal la avèk zam nan. E premye fwa y ap fè sa. Non monchè, kat la mal bat. Men èske pa pou sekirite legliz yo, yo t ap antre a zam sa yo? Ki bagay sekirite? Bon moun nan nan Jezi ou bezwen sekirite. E kwè e nan Jezi ou ye. Depi w nan Jezi yo di pa gen anyen k ka rive w. Men si m nan Jezi m pa oblije itilize zam. Pa gen anyen k ka rive m se nan Jezi m ye. Men poukisa m nan Jezi m oblije ansanm avèk zam, ansanm avèk fò m gen zam, fò m gen sekirite a. Bon w nan Jezi ou bezwen sekirite. Paske yo di w konsa, Jezi a li menm depi w ladan l pa gen anyen k ka rive w. Men se pa zam nou ta bay legliz episkopal. Nou sèlman bay nou tout enstitisyon nou peye byen chè anndan yon peyi. Gade sa nou remèt ti pitit pèp la. E zam ou ba li. Bon mon pè kòman w santi w kote w mawon an? Kote w mawon an kòman w santi w apre tout etid ou? Ou konprann? Apre tout etid ou pou gade pou se sa ou remèt yon fanmi, sa m tande yo rele Frantz kole konsa, pou se sa w remèt yon fanmi, bon ou santi w ap viv? Kote w ye a èske w santi w gen vi? Ou pa w santi w se yon mons nan sa w fè a? Pou w enplike nan yon zak dwòl konsa? Epi Jezi pa trennen w pou yo mennen w devan lajistis. Gade nou menm ki gen Jezi a nou menm rès monpè episkopal yo. Gade di Jezi trennen misye pou mwen pou l al jije. Pou l bay kòman kanntrelè zam nan fè antre. E konbyen kanntrelè k antre deja. Paske m kwè m tande dam ya arete a m tande l pale wi. M tande l pale. Rejwenn avèk pè a pou mwen. Moun Jezi yo, pandan nou pral banm Jezi la vandredi sen an la. Lòt mon pè, e, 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 mon pè lò lòt legliz katolik yo, m tande nou menm, se, e, e, nou pa menm jan avèk mon pè episkopal, e mwen m wè se menm 21 an, menm tenyen an, e menm nou menm nan. Menm nou menm, ni episkopal, ni katolik, se menm nou menm nan. Pa gen diferans? Pa gen diferans, se menm yo menm nan. Yo pa enstwi menm kote, e pa menm fòmasyon yo pran. E menm yo menm nan wi. Sof gen youn ki pa pran fanm li menm, li rete pou kont li, lòt la li menm li pran, li pran fanm, li pran gason. Men lòt la wè ki pa pran fanm nan, wa sezi wè, apre asanble. Sa e afann kè tounen. Men sò e k pa pran fanm nan, li pran gason. Afann kè tounen madanm yo, kèk grenn ladan yo. Sò e k pa pran fanm nan li menm, kèk grenn ladan yo afann kè a se madanm yo. Nan sò e se tout k ap regle koripsyon, se tout ki nan salte, epi y ap bo Jezi. E sa k fè mwen menm m di m p ap pran Jezi sa. Se Jezi sa m p ap pran. Moun sa yo k ap sòti Jezi sa yo nan bouch yo a, yo pa gen ora pou bay sa. Non yo pa gen pou ora pou bay sa. Yo pa ka banm Jezi. Se pa moun sa yo k ap vin bay Jezi. Ki aktivite pòtpawòl la gen pou fè pou Semèn Sent lan la? Bon, m te anvi dimanch Pak, m te anvi bay pla cho. Men, nan jan m ye la, m poko gen okenn aktivite nan men m. M ta anvi bay pla cho a, paske moun yo tèlman grangou. Ou konnen m te bay li deja, tout moun ap di, a, dimanch, bon, kote w lage m, kote w lage m, pòtpawòl la, kisa pou n fè, kisa pou n fè. M di, ebyen, m ap tann. Paske, depi se priye n ap priye, se pa Bondye pa, Bondye sa a non nou menm nou priye, non. Sa n priye? Nou menm se bon an nou chache, paske Bondye li menm nan so y ap ba nou an, jan y ap ba nou l lan e pa konsa. Li pa la. Non, li pa konsa. Kòm, kòm, kòm nou konnen telefòn ou te pèdi, fanatik ou yo kapab rejwenn ou pou ede w bay pla kèlke moun manje pou Semèn Sent lan. Ou gentan gen telefòn, sa k pase? Wi, m gen, se toujou menm sim nan m gen, m ta al m ta al rale sim nan. Sim nan se menm jan an, se 44, se 99 li ye, 14 53. Pou tout kontak mwen yo, tout moun mwen yo, nou tou, nou mèt rele m, n ap toujou jwenn mwen. Paske se menm nimewo a m nou toujou genyen, nou ka toujou dyaloge pou nou toujou pale. Se menm sim nan, menm sim nan, menm nimewo a. Depi w rele m w ap jwenn mwen. Pou nou pale tout sa nou dwe pale. Paske bagay yo pa bon nan peyi a, byen ke gen moun ki di bon Guerline fò w fon kanpe avèk bagay sa, m pa gen kouraj pou m kanpe. E gen moun ki di ou ka mouri nan bagay sa, bon mwen m viv, men fòk mwen mouri. Men, si m mouri nan bagay sa, m santi m ap byen mouri, ke m al mouri nan yon bagay ke popilasyon an p ap menm, sa p ap deranje popilasyon an. Avèk chanèl la. Ou konnen w p ap jwenn jistis menm jan ak prezidan Jovenel? Bon, m pa pral di jistis, Peze ti klòch lan men m konnen mwen menm gen anpil moun sa ap frase l kanmenm. Wi, sa ap frase yo kanmenm. Paske peyi a li menm ou konnen pa gen jistis. Dakò. Pa gen jistis nan peyi a. Raple nou aktivite ou gen pou fè nan. Bon, sèl e sèl dimanch Pak, nan jan yo pral ban mwen nan, nan jan legliz katolik pral bay li a, dimanch Pak ankò, nou gen yon apèl pou nou fè avèk legliz katolik nan jan y ap ba nou Jezi a la. Paske pandan se yo menm k ap ba yo, k ap ba nou Jezi a, ou wè se yo menm k ap regle plis salte. M pa ka konprann anyen, m ap di yo pran men yo nan salte sa y ap regle a. Paske Jezi a pa konsa. Ou pa ka bay moun Jezi epi tout bagay ou chè e ou pa bay pèp la yon pòt de sòti nan sa w ap regle a. Paske legliz, pa gon legliz ki gon sant pou li di ok l ap ramase timoun ki se legliz katolik la tou ke w ap ban m Jezi. An w ap ban m Jezi sèlman se ramase w ap ramase, w ap ramase, w ap ramase. Men.